Bonjour, comment allez-vous? Mwen kontan retwouve nou ankò yon fwa nan yon lòt videyo. Nan jou pase yo, nou te pibliye yon videyo ki titre 5 erè ke w pa dwe fè sou rezo sosyo yo. Si w potko gade l, mwen envite w al gade. Youn nan erè sa yo, se te pou pa fè rankont avèg. Kisa ki yon rankont avèg? Rankont avèg, se lè ke ou pa konnen m, mwen pa konnen w, men nou chwazi rankontre nan yon lye ki pa menm piblik menm. E sa ki pi di a, ou pa konn entansyon m, m pa konn entansyon w. Donk, gen anpil danje nan sa. Nou te ba w egzanp kèk moun ki menm arive pèdi lavi yo nan sans sa. Men ou konnen, anpil nan nou se lè nou wè nou kwè. Se pou rezon sa mwen pote ti videyo sa pou ou jodi a pou m fè w tande jèn gason sa ki te rankontre avèk yon jèn demwazèl sou Facebook, vin tande ak de zòrèy ou kisa ki pase, kòman sa te ye. Ok, èske koulèv la konn fè sèks avè w? Wi, paske se mari m li te ye, m pa t ka gen mari, m konn sèvi avè l. Se lè l wè, men chak m te konn dòmi ansanm avè l, se chak mèkredi, samdi. Ok. Depi l vini, fòk mesye a kouche atè, manje kabann li atè, epi pou l kouche ansanm avè m. Men tande, èske w pa pè l? Non, m pa pè. M pa pè. Talè, sa w ap di a, èske se nan rèv oubyen je klè? Reyalite. Ki gwosè l? Oh, li gwo, li gwo. Sèlman lè l ap sèvi ansanm avèk ou, ou santi se yon gason. Paske li bon, lè w ap sèvi avè l, li bon, men se lè ke ou fini, ou santi ou pa ka sipòte kannal ou. Tèlman koulèv la gwo, bon, lè l fin sèvi ansanm avè m, m konn fè prèske jounen m pa ka soti deyò paske li kraze m. Li fatige. Sa vle di pwa lou konsa. Donk misye t ap viv an Repiblik Dominikèn. Donk li te konn ap tande emisyon nan radyo a epi li te rele nou epi l ap eksplike nou a fi sa l te rankontre sou Facebook, pa vre? Sou Facebook, m te rankontre ansanm avè l. M kreye tout Facebook avèk yon non diferan. Epi pandan lè m gade epi m wè jèn gason an ekri m, m di o, jèn gason sa se yon jèn gason ki gen brenn nan li menm. Fòk m wè jèn gason sa. M pa paske se yon misyon m ap akonpli, paske misyon m konn akonpli a se pou lasirèn, agwe, paske chak espri yo m sèvi a m akonpli yon misyon pou yo. Waww! Èske nou te gentan renmen sou Facebook la? Non. Sèlman pandan ke li wè m li voye demand. Sa ke bon, l ap vin lakay mwen. Se kon mwen maye yon kote ansanm avèk mwen, m al lakay mwen ansanm avèk li. Ou menm menm, ou menm menm kounye a la ou. M pral m al lakay la ansanm avèk li. Kounye a n ale, kounye a, ok. Kounye a lè m rive lakay la ansanm avè l, li fè manje, bagay, nou fin manje. Oh! M pa konn ki aksyon ke l pral fè. Aksyon li pral fè a. Sa vle di menm rankontre, menm al lakay, menm fè manje? Menm fè manje. Men ou brav monchè. Menm kote a tou Bondye senpman ki konn aksyon li pral fè a. Aprè nou kouche nan kabann. Oh! Lè nou fin kouche nan kabann, bon pou li menm li panse ke m pa nan relasyon seksyèl ansanm avè l. A tout sa m al nan relasyon seksyèl ansanm avè l. Menm jou a? Menm jou a. Menm jou nou rankontre a? Menm jou a. Men ou menm ki entansyon w? Paske se yon travay, se yon misyon m al akonpli, paske m di w sa deja, chak espri ou genyen ki akonpanye w, ou gen yon travay pou w akonpli. Kounye a, tande, kounye a, misyon w lan menm, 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 èske sa k fè w reponn, sa k fè w asepte misye vit konsa, se paske w konnen w pral manje misye? Egzakteman. Pale avè m, zanmi. M kanpe devan kabann nan, epi m ap resite yon seri de priyè. M ap resite, m ap resite, m ap resite priyè. Chak m vini pou m leve l. W al avèk nonm nan? Chak m vini pou m leve l. Tankou leve l. Li menm menm? Wi, l ap chak m vini. A kisa w t ap leve l la? Ou ka fè, pandan w ap resite priyè, w ap resite priyè, priyè, epi mwen pou m leve l. Pou w lave l? Wi, pou m leve l. Epi pandan m vini pou m leve l konsa, epi mwen santi, chak m vini pou m leve l, m santi se yon lonbraj ki kanpe dèyè m. Epi do m vin cho. Ou pa ka vole? M pa kapab. Chak m vini pou m leve l, depi do m dèyè do m vin cho. M santi m santi se yon chay m gen sou do m peze. Talè, ou t ap vole a misye, kote ou t ap pase avè l la? M t ap prale. Ki kote ou t ap pase a? Kote, a, m t ap ateri avè l kote m t ap prale avè l la. Epi pandan lè m fè tout sa pou m fè, tout sa pou m fè, m toujou wè papa, pa, m pa t konnen papa l non, men m toujou papa prezante devan m avèk yon bib. Jèn gason sa a, li pa rive pèdi lavi l paske li te gen yon men dèyè. Wi, li te gen yon fòs k ap pwoteje li. Se sa k fè li kapab rakonte sa aprè. Men, gen anpil lòt ki te gentan pase ki pa t gen chans rakonte sa. Maintenant, la grande question est que, èske si se ou menm ki te nan plas li, èske w t ap vivan toujou? Oubyen, ou t ap gentan fè vòl pou peyi san chapo? Antouka, malè avèti pa touye kokobe. Sispann pran rezo sosyo yo pou jwèt paske yo pa jwèt, yo gen prensip yo. Ou gen enterè pou abòne nan chanèl la, puiske tout sa k ap di yo la, y ap itil ou. Pataje videyo a pou yon lòt ti jèn ki pa konn kòman pou l itilize rezo sosyo yo pou l kòmanse ranmase pye l depi kounya. Like videyo a, n ap wè ankò nan yon lòt videyo. A la prochèn!